Vwala, zanmi entènot, w ap swiv, sa se bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke w ap gade videyo sa, depann de lè ke w ap gade, ebyen, bèl videyo sa, nou nan komin Akayè, lakay Grann Kitonn, ebyen n ap fè w viv kay Desalin nan, nan komin Akayè, ebyen, e w ap swiv la sou ekran w la, san pwoblèm, san kenn difikilte nan komin Akayè. Entènot ki ap swiv nou la. Vwala, se kay Desalin, sa e kay Desalin, ebyen de lòt kote se, ebyen Tonèl, ebyen e se la ou kapab vin danse sanba ou kapab vin nan chak 18 me, ebyen ou kapab vini la, ebyen nan Tonèl nan kay Grann Titonn. Men manbo a pa la, manbo a pa la, manbo a pa la pou li fon ti pale avèk nou, nou pa kwaze avèk prezans istoryen yo. Ebyen ki toujou konn bay kèk ti detay, ebyen sou detay sou Tonèl la, sou lakou a, sou Grann Kitonn, sou Desalin, m kapab di sa konsa, ebyen la nou antre, ebyen pratikman, ebyen nan lakou a, n ap fè w viv kòman lakou, ebyen kay Grann Titonn ye, kòman Tonèl la ye, ebyen kòman, ebyen kay Desalin, ebyen kapab remake e kòman espas lan ye, ebyen nan komin Akayè, ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije, ebyen abòne avèk chanèl w ap gade videyo sa, pataje, ebyen live lan sou tout kote ke w ap swiv li, ebyen la ou kapab di vwala men e kay Desalin nan ki nan komin Akayè, lakay Grann Titonn, ou menm k ap swiv nou sou Lakou Ayiti Media, ebyen san pwoblèm, e gras avèk maji teknoloji an, ebyen la se nou lakay papa nasyon an, lakay, ebyen Desalin, ebyen nan komin, ebyen Akayè, kay Grann Titonn, en. Vwala. De lòt kote, sa se Tonèl la, w ap swiv la sou ekran. Ebyen deja, e manbo a li menm li pa la, istoryen yo pa la pou te ba nou kèk ti detay, ebyen sou istwa peyi an, sou istwa peyi an, w ap swiv sa. Ebyen la nou kay Grann Titonn nan, nan komin, ebyen Akayè, ebyen zanmi entènot, gen pakèt timoun tou ki pa vrèman lekòl yo pa gen chans pou mennen yo la. La se Tonèl, la se Tonèl de rasanbleman, batiman restore a la mémoire de Grann Kitonn, wi, ki jouera un rôle important à côté de Dessalines dans la lutte pour l'indépendance d'Haïti. Ebyen, yo te fè sa, se te 18 me 2003. Zanmi entènot k ap swiv sa, ebyen mezanmi pa neglije pataje videyo sa, abòne ebyen sou ebyen chanèl Facebook, chanèl YouTube, ebyen sou paj Facebook lan. Men se byen domaj ebyen nou pa kwaze avèk istoryen yo la ki pou ta ba nou plis ti detay sou ebyen baraj anndan kay Grann Titonn ki w ap swiv sou ekran la, zanmi entènot. Men pa entèlijan nou, ebyen n ap fè w viv kòman anndan Tonèl la ye. Ebyen nou menm nou se yon nèg ki entèlijan anpil, ebyen pa neglije pataje, abòne sou chanèl ebyen YouTube lan, sou Facebook lan, san difikilte, san pwoblèm zanmi entènot. Ebyen la, e nou kontan pou nou pote imaj la pou ou, imaj ebyen anndan Tonèl la, men nou gen pou nou fè yon tounen la pou plis detay konsènan de Tonèl sa, de Grann Kitonn ki te jwe yon wòl enpòtan akote ebyen Desalin, ebyen nan endepandans peyi Dayiti. Zanmi entènot, pataje videyo sa, abòne avèk chanèl YouTube lan, ebyen pataje li sou Facebook, tout kote nèt, sou tout platfòm, ebyen Lakou Ayiti Media yo. Ebyen, kay Grann Titonn. Nou remèsye tout moun ki t ap swiv videyo sa avèk anpil atansyon sou antèn Lakou Ayiti Media, sou tout platfòm Lakou Ayiti Media yo, Facebook, Instagram, Twitter. YouTube, sou chanèl YouTube lan. Pa ezite share live yo, abòne avèk chanèl YouTube Lakou Haïti Media e poukwa pa paj Facebook Lakou Haïti Media. Une autre Haïti est possible. Kontinye abòne, share live yo, pataje live yo. Bye bye tout moun, yon lòt randevou pou lòt pli bèl videyo ke sa.